vin chita pou w ap ekri a, epi w kite m lòt bò a pou kont mwen? Leve tèt ou m ap pale avè w. Ou chaje a fanm. Yo te di m sa wi, m pa t janm vle kwè. Apa m vin kwaze w la, telefòn ou nan men w ap ekri a fanm ou, epi w kite m lòt bò a pou kont mwen, ou pa janm di anyen. Leve tèt ou pale avè m. Men, Valérie, kisa w anvi tande m k ap di w? Kòman kisa m anvi tande w ap di m nan? Menm tan w pa gen pou mwen ankò non. Se nòmal. Se fanm ou te genyen konsa. Se nòmal. Se nòmal pou di m pa gen tan pou ou. Apa w sot kouche ak Clifford, ou panse m pa t ap janm konnen? Woy! M pa t tande sa. Men kote lameri? Se Kisa l ye la? Ti Jan, pi pa fè kè moun sote nan peyi a non. Gason pa konn fèzè konsa non. Oh, e pa mwen k di l non. Vwala, pandan m al met yon ti kat anba, mwen wè ou menm k ap franchi avèk Clifford. M al swiv nou, lè m gade se bouch nan bouch, se gwo lanmou k ap fèt. Wè vwala. Lè w wè nou jalouz konsa, pa gen fanm ki pi lejè pase m. Apati de jodi an, pa konsidere m te fè pati de vi w ankò. Wè, pa touche m. Yo, sa k pase? Amitye a kraze? Amitye m avè w pa ka kraze monchè. Fanm p ap janm fini bòdè. Ou konprann sa m di w la men? Ya, jere ma ou bro. Gèt manman w. Gyèt mesye!